avè l la baz. E bras m ap fè la patnè m. M ap fè bras nan la baz. E bras m ap fè la patnè m. M ap fè bras nan peyi a patnè m. Bon, jodi a m tou pastè menn. M pa nan tenten baz. M tou pastè baz. M ap tann se yo k ap dat sa m ap. Men telefòn nan manke konprann li pase mache telefòn nan pa la konprann li. Bèl ti telefòn wi men. Ki pwoblèm li gen la menm? M pa konn ki pwoblèm li gen non. Fò m ta tcheke l m wè ki pwoblèm li gen. Paske telefòn nan koute m chè men. Yon iPhone konsa pa ka m achte l chè anpi l ap ban m pwoblèm men. Telefòn nan fò m wè sa l genyen an papa. Yeah man. Baz, e bras m ap fè la patnè m. M ap fè bras nan peyi a patnè m. Bon, jodi a m tou pastè menn. M pa nan tenten baz. M tou pastè baz. M ap tann ti okap. Dat sa m ap tann ti okap pa ka wè ti okap menm. Kòm misye chita la menm. Oh, Diogène. Kase papa, kòman sa ye? Bèl bagay papa. Kòman sa ye papa? Freo, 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 Yo, w ap fè gwo nèg menn. Wè sa, wè. Gwo nèg menn. Apa m ap byen okipe m menn. Sa w manke mwen menm nan, m ap viv pou kò m papa. Ou pa wè kòman m piti menn. Ou pase trè nan cheri. Ah, ou konnen. Chè, sa w konnen menn, yon patnè m wi ki di m l ap tann nou pa dèyè palè a menn. E apre dat m ap chèche misye menn, m poko jwenn kay non papa. Yo pa konn kote w prale oubyen yo bezwen konn dèyè palè a? Non, m konnen la se dèyè palè a men m poko ka wè kote misye chita menn. Monchè, gon plas la menn. Ki bò? Ou wè la se yon plas la ye. Ya. E, donk la, ou wè se limyè sa. Yo machin pa fann fyèl ou frè. Ya. Ou wè ti bèkàn sa? Ou wè ti bèkàn sa, ou wè l tou wouj la? Pa travèse baz. Lè w wè l tou vè, travèse. Atansyon machin pa fann fyèl ou menn. Big up. What's up, Iskilo? Ya. Mwen menm. M gon patnè pa m ka pral vin jwenn mwen. Fò misye ta esplike m ki pwoblèm telefòn nan gen men. Ye men. Ye men, sa k ap fèt la men? Oh, sa k ap fèt la patwon? Ou konnen nou poze men. Ya. Ou konnen m achte yon ti telefòn men l ap ban m pwoblèm men. Yon telefòn men m achte pou yon pakèt kòb l ap ban m pwoblèm men. Ban m wè. M pa konn talè, ban m ba li pou ou paske m pa konn ki pwoblèm li. Huawei P30 wi. Ya. Epi m achte telefòn nan men m pa konn ki mak li ye non apa. Non monchè, Huawei P30 ki nan men w la bon bagay wi mèt la. Men kisa w panse l, paske m manke konprann li, kisa w panse li ka gen menm? Men sa k pase, yo pa vann telefòn sa yo a sim. Si m pral achte pou mete l sou li la, ou ka antre aplikasyon WhatsApp, Facebook met sou li men. Bon bagay ki nan men w la mèt la. Èske m p ap ka jwenn yon sim nan men w? Non, m pa gen sim. Achte w achte yon sim nan lari a pou mete sou oubyen 2000 pèso sa depan. Ou met ladan l. Nan men m ap oblije achte yon sim pou m met ladan l. Ya, pran telefòn ou menm, mete l, mete l. Bon bagay ki nan men w la menm. M ap oblije gwal pase sa pa bal pwoblèm. Non monchè pa bay pwoblèm. Lè w rive lakay ou mèt la achte yon sim met sou li pou ap fonksyone nòmal san pwoblèm. Bon bagay ou gen nan men w. Anben m oblije gwal dal. Men pa pwoblèm non patnè. Anben ok men. Fè l atè. Anben ok men. Pa pwoblèm patnè. Ya. Mwen di pa gen pwoblèm patnè, paske m nan peyi, pa gen manman m, pa gen papa ladan l mèt la, menm frè m pa gen, menm yon sèl sè m gen la mèt la, se nèt. M ansanm avè l la baz, e bras m ap fè la patnè m. M ap fè bras nan peyi a patnè m, bon jodi a m tou pastè menn, m pa nan tenten baz. M tou pastè baz, m ap tann ti okap, dat sa m ap tann ti okap, m pa ka wè ti okap menm. Oh, Fabito menn. Dat m ap chache w tout dèyè a menn m ap chache w menn. Ah, rive sou mwen, sa gen la menn. Kòman kouche baz? Sa k ap fèt? E pa la menm. Sa w panse baz? Kòman kouche baz? Monchè nèg la menn ou konnen kòman bagay yo papa. Yo m ap chache w lontan menn ou di m pa dèyè palè a menn. Non m la lontan baz. Depi pa lòt bò m ap chache w menn. Yo, fò n pale serye, fò n pale bagay serye baz. Vin chita pou n pale bagay serye. Konnen k pase baz. Eh, di m non. La pa gen cho. Jodi a, se mouvman k ap fèt baz la. Ah, se brase w ap brase? Bon, ou konnen baz, pa gen cho non baz. Ou konnen baz, se ti pastè nou ye baz. Ebyen di m non, m la pou lari a menn. Yo, sa w nan fè? Kisa w deside, hein? Wè jodi a la baz? Yo wè jodi a? Yo gade w toutou menn. Ah, chen sa yo vòlè monchè, chyen an pa vòlè k ap mache mwen, pa chen k ap mache vòlè monchè. Tell me, tell me, Wè sa k pase? Ban m di w yon bagay. Sa k ap pase jodi a la, yo pa gen nan okipe chen vòlè k ap mache monchè. Gade, ann pale de bagay serye. Antouka, chen grangou pa jwe baz, oke. Lè w wè chen blan yo la, depi chen yo pa manje yo, yo pa jwe. Oke frè, mwen menm chen grangou pa jwe baz, oke. M ap di w bagay byen baz. Jodi a baz, n ap planifye tout bagay. Pastè, nenpòt nèg ki vini, di m pase. Ou sou kou. Ou sou kou. Ah, monchè. Ah, monchè, sa pa tann, men. Ey, nenpòt nèg ki vini, rele m pastè. Rele w pastè. Depi nenpòt nèg ki te a, rele m pas. Ok, bro. Rele m pas, ou fini paske fò nou fè bras, men. Nou sou kou, men. Yeah, men nou konnen mache telefòn sa la, men. Menm pou patnè la, men. Sanble a pastè, men. Pastè, pastè. Ou pastè, ye, men. Se pa machin ayisyen sa, men. Ban m wè. Pas, men se plak misye a, misye pa pran non, se pa fasil. Pas ou konnen, chak mwen menm, m ap pas. Bon sèvitè, se sa k gen la. Ou konnen nou la, men. Chèf travay mwen. Chèf travay ou, pastè. Yeah, man. Ou konnen gon ti pwoblèm la, men. Mache telefòn sa, men, m ta renmen mete yon sim sou li, men. Zanmi, se yon pastè m ye. Yeah. Se yon pastè m ye. M pa konnen, èske se pwoblèm lajan ou genyen? M pa gen pwoblèm kòb. Sèlman m gen pwoblèm yon sim pou met sou telefòn mwen an. Paske misyon pa m, misyon pa m. Monchè, ou konnen mache telefòn sa tou nèf, men. M ap eseye retire l nan bwat la. Paske l ap ban m pwoblèm, men. Ou konprann sa m vle di w la, men. Men, men telefòn nan, men, m pa konnen l ap ban m yon ti pwoblèm, m ta renmen konn sa l genyen. Epi, e tankou pastè menm. M ap just fè misye priye sou pou li. Non, m ta renmen pastè a montre m kote yo vann sim nan senpman. M ap chonje m te yon biznis anba a la. Se yon pastè m ye. Se yon pastè m ye. Zanmi m, devwa pa m, se yon pastè m ye. Ou konnen wòl pastè kòman pastè jwe? Yon pastè la pou ede moun. Si ou gen pwoblèm, m ka ede w zanmi m. Èske se kòb ou bezwen w achte yon lòt telefòn? M pa byen tande sa w di m nan. Èske se telefòn ou bezwen, yon sim ou bezwen osinon? Non, e sim nan m bezwen sèlman. E sim nan w bezwen? Wi. Ebyen, ann ale, m gon kote m telefòn, m pral mennen w. W ap mennen m? M pral sèvitè. Anben ok. Èske w aksepte Kris deja kòm sovè w? M poko aksepte. Fò w aksepte Kris zanmi. Yo, fòk ou aksepte Kris nou deja nan fen mond lan. Aske mond lan fini. Pa gen tan ankò men se fòk ou aksepte. M ta renmen pas, m ta renmen pas la priye pou mwen pou m aksepte Kris. Pa gen pwoblèm. Ann ale, m ap kòmanse. Telefòn nan vrèman bèl wi. Men sa m bezwen an, pas telefòn nan. Pas ou poko vle ban mwen. Se yon pastè m ye. Pastè w ye, men telefòn sa m achte m achte l pou 300 mil pèso. Zanmi m, se yon pastè m ye. Ban m minit, priye pou mwen. Sèvitè, ban m di w sèvitè. Ey, ban m di w bagay. Sa n ap fè monchè? Telefòn sa brase telefòn nan misye. Sa se konnen m pa pastè vre mwen. Sa w konnen la? Sa se m pa pastè vre. Sa w vle di fè la menm? Paske m pa pastè vre. Fò nou brase telefòn nan misye. Men sa n ap fè. M gon Ou gon kana, ou gon kana la? Èske ou gon kana la? Le moman n ap gade, m ap tou chanje telefòn nan nan bwat la men. N ap fè sa konsa? Mwen nèg ap pale yon pawòl an sekrè la. Non, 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 non. Sèvitè. Sèvitè. Mwen se yon kretyen m ye, se yon pastè m ye zanmi. Èske m moun ka bay manti? Èske m se yon moun ki ka bay manti? Ou pa ou pa ka bay manti. Non. Ou ka di m èske ou wè m sanble avèk yon moun ki ka bay manti? Ou pa ka bay manti pas. Paske se yon pastè m ye mesye. Men poukisa w kite m kanpe la anpi w ap pale? Paske ou te deja vin jwenn nou te ka pale a. Paske se yon misyon m genyen. Se yon misyon m genyen. Misyon sa se misyon m pral bay dirije l. M ap al, m ap oryante misye ki kote kèk ayisyen bezwen èd. Anben genlè pito m kite nou pale. Non, nou deja Nou pral mennen w yon kote, kote gen yon boutik, m ap voye w achte sim nan pou mwen. Ou pa bezwen kòb, kòb poko w achte sim nan. Gen kòb sou mwen. Gen kòb m ap ba w kòb wi. Non. Non, m t ap ba w kòb, si w pa gen kòb, m ap ba w kòb zanmi. Yeah. Hola, hola, hola. Hola, hola. Comment allez-vous? Ça va bien. Et toi? Hein? Ça va très bien. No, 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 francés. Ah, yeah. Y tú hablas usted? Español. Ah, yeah. Tú hablas español. ¿Y usted cómo está? Bien, bien. Nosotros también. Ah, son masisis. Ah, somos pato. Chao. Èske ou bezwen kòb pou telefòn nan? Wi, m bezwen kòb. E de tout fason, Pastè, m bezwen kòb mwen pou m al achte sim met nan telefòn nan. Zanmi m, gade yon ti yon san, si te ka, si te ka, èske w aksepte Jezi Kris kòm sovè w? Wi, m ta renmen aksepte Jezi kòm sovè. Ou mèt achte sim nan, si w gen bagay ou bezwen manje tou, pa gen pwoblèm. Mesye, gen bon pastè nan lavi a toujou, mesye. Non, zanmi m, sa se zèl. Sa se zèv. Sa w sèvitè? Misyon pa nou, se sa nou la pou fè, ede moun. Ok? N ap ede moun. A men m pral dèyè sim nan la. De tout fason, ban m kenbe telefòn nan pou ou, al achte sim nan. Mwen m ap tann ou. Gade pou wè si l genyen, m ap tann ou. Mesye G. La se pastè yo. Ah monchè man, gade yon nèg blofè man. Monchè, pa cho mentnan. Yo, kou sa te blofè la man. Wa pastè, yo, banm di w bagay. Sa w panse de mwen? Sa w panse de mwen? Ah monchè. Lè w di m pa pastè, ya vre? Non, ok, non, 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 non. Nou de ki la kounye a. Si w di m pa kounye a la, non, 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 non. Kounye a, si w di m pa pastè, kounye a, telefòn nan mwen. Sa telefòn pa m ye baz. Telefòn pa w, telefòn nèg la w di telefòn pa w. Yo. An m t ap ba misye telefòn nan pa, piske pastè. Piske w kanpe sou kou, kounye a nou pral fè, nou pral fè kou. De tout fason baz, bon mwen, de tout fason, Ayisyen renmen, Ayisyen renmen bay twòp, Ayisyen renmen kado twòp. Ayisyen, depi w tande w ofri Ayisyen kòb, Ayisyen renmen kado twòp baz. Yon ay wi, petran. Bon sa w fè? Non, non, non. Non, ban m, prete m, prete m, prete m, prete m, prete m, non, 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 monchè, non, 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 pa fè m sa, monchè. Non, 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 pa pito fè sa. Non, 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 non. Aprè menm m ap ba w li menm. Non, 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 e pa aprè w ap ban mwen. Se prezan, paske w ap ban mwen la, ok? W ap kenbe pou mwen. Bon, sa w fè pou mwen? Ou konnen ke se mwen ki te di m pastè. Ou menm, lè misye vini, bay telefòn nan. M pa ka ba nèg la. Non. Si pa egzanp li gade l. Ah, ok, bon. N ap tann li. Ok, m ap mache. N ap tann li pou n ba li. N ap tann li ansanm pou nou bay li. N ap tann li. Wi, monchè, n ap tann li. N ap tann li. Se bon la. Ann tann misye. Men misye pran pil tan pou li vini. Dat nèg la anndan la menm. Kounye a, ansanm avèk dam nan l ap pale wi men bon. Mesye konnen m soti m pa jwenn sim nan mesye, yon pastè ki banm kòb la la. Yon pastè ki banm kòb la, m soti m pa jwenn sim nan met nan telefòn nan non papa. Men gen bon pastè toujou papa. Ou konnen m nesesite yon sim pou m achte met sou telefòn nan epi pastè a fè m kado 5000 pèso men. Gen bon pastè toujou papa. Che pas ou konnen. Sèvitè. Tout dat sa menm nou rantre a menm nou pa jwenn. Ou konnen m pa jwenn sim nan men. Sèvitè. Antoulèka m ap remèt ou kòb la pase. Sèvitè, ou pa jwenn sim nan. Mèsi bokou. Sèvitè. Non, sèvitè. Nou pa nan, ou mèt te pran, èske, ou mèt pran sa. Ou mèt pran l avèk telefòn nan, ou pa bezwen fatige w. Mache pi devan, nenpòt kote ou jwenn, pou achte sim nan menm. Nenpòt kote ou jwenn yon sim, mache pi devan, ou achte sim nan sèvitè. Mèsi anpil. Epi, m ta swete pou aksepte Jezi Kris kòm sovè ou. Epi la m ta fè yon priyè pou ou. Men kidonk, m ap pran nimewo telefòn ou, m ap rele w nenpòt lè. Pran nimewo telefòn mwen. 4 4 2 2 8 8 50. Ou pran l byen? 4 4 2 2 8 8 50. Dakò zanmi m. Wi, ok. Respè wi man. Misye mawozo menn oh. Di misye gade, m di l 4 4 2 2 8 8. Ah monchè, li pran. Non sèlman li pran l dezyèm epi bon li pap sonje l menm. Finalman, sa w fè? Se sa pou nou fè. Yo, ann just pa pèdi tan menn, ann tou deplase pou simityè nan vin fè telefòn nan menm. Yo, ah monchè, ann ale. Nèg yo banm 5000 pèso. Kwè nèg sa yo e bon moun yo ye, jenn ti pastè sa mesye. Kwè se bon, kwè se bon pyèj li ye. Nèg la banm 5000 pèso menn. Antoulèka m pral swiv pou m wè si 5000 pèso sa pap sou non pyèj pou mwen. Sèl sa m ta swete senpman. Kèt menn, pou mwen sa fè rive menm mwen menm Wilkens. Pou montre yon fanm Chili, m depanse tout lajan m nèt. M voye l Ayiti montre l Chili. Pou montre l menn, depi nan èpòt la menn, menm fanm nan antre lakay mwen, nèg ki te pran nan menm menn. Se fanm Ayiti yo ransè konn si fanm Ayiti yo raketè anpil menn. Sa pou ki ta rive m ankò ditou ditou pou montre yon fanm Chili. E menn, m pa konn kote l fèt. Yo menn, sa k ap fèt la menn? Sa gen la baz pa m. Gen pwoblèm menn, sa gen menn. Ki pwoblèm ou menn? Monchè, fanm antre Chili menn. Kou m rantre menn, yo pran la menm menn. Depi nan èpòt la menn, yo pran l wi menn. Èske gen pwoblèm pa w la menn? Pwoblèm pa m nan pi grav. Ou konnen m achte yon telefòn la, yon pakèt kòb pran pi m nan men, yon sim rete ladan l, m pa ka jwenn li. Ap debouche l menn. Oh men sa e pa telefòn mwen ye non, m pran l sa pa telefòn mwen ye menn, ou pa wè menn.